Mwen sonje nan dènye rankont mwen te gen ak COPU a, nou te pale sou anpil bagay. Mwen pa bliye tout sa nou te di n ap pral fè ansanm. Gen plizyè pwojè lwa ke COPU a te soumèt ki pase deja nan Konsèy dè Minis. Mwen konnen pwoblèm yo anpil e pwojè yo anbisye. Jan m toujou di nou, gwo save, gwo chèf yo nan inivèsite a, mwen pare. Se nan tèt ansanm, nan kole zepòl, n ap ka mete inivèsite a sou wout chanjman tout bon vre. Mwen vle pwofite okazyon sa a pou m di bòn fèt ak tout inivèsitè, pou m di bòn fèt ak inivèsite a, e mwen vle pale de inivèsite leta a ak inivèsite prive yo. Anpil gwo chèf nan leta a ap travay, y ap goumen. Men m ap di nou, frè m ak sè m yo, 18 me ane sa a, li pa ka fèt jan sa te konn fèt. Bèl defile, bèl majorèt dekore an wouj e ble, bèl fanfa k ap jwe im a lajenès pa ka fèt akoz maladi sa a yo rele kowonaviris la. Pandemi sa a gen anpil konsekans sou jan nou te konn viv sou plan sosyal, sou plan ekonomik e menm sou plan politik. Nou te oblije pran anpil mezi nan lide pou anpeche maladi a gaye kò l nan peyi a. Leta depanse plis pase 4 milya goud pou achte materyèl ak ekipman pou pwoteje pèsonèl swayan an e pou bay swen ak moun ki malad yo. Transpò ekipman ak materyèl yo koute prèske 1 milya goud. Nou te oblije fè tout bagay sa yo, tout ekipman ak materyèl sa yo vini nan avyon pou nou te ka jwenn yo lè n ap bezwen yo. Jan mwen te di l nan dènye ti pale mwen te gen avèk nou an sou kowonaviris la, tout materyèl yo ak ekipman yo te dwe rive ann Ayiti ant le premye e le 15 me, si pa gen okenn kontraryete. Mwen ka anonse nou avèk anpil satisfaksyon ke 6 avyon chaje kon legba ak materyèl e ekipman deja debake ann Ayiti. Materyèl ak ekipman sa yo deja twouve yo nan depo e distribisyon deja kòmanse nan diferan espas, sant ak lopital ki te pare pou resevwa materyèl sa yo. Li pa t fasil, li te difisil anpil. Anpil moun nan Leta a, gwo chèf, ak kèk sitwayen bòn volonte nan sosyete sivil la, anpil moun nan sektè prive a, pa t dòmi pandan plizyè nwit pou te ka pèmèt materyèl sa yo rive ann Ayiti pou vin pwoteje lavi w ak lavi fanmi w. Nan non pèp ayisyen an, mwen remèsye yo ak tout kè m.